Bonswa tout moun, bonswa tout moun. Jodi a nou vin pale de TPS, ki se yon dosye ke Prezidan Biden te vini avè l depi an 2021 an. E alò te gen TPS avan, men li menm, e TPS m ap pale w la, TPS Prezidan Joe Biden te bay depi lè l vini monte a. Li te monte an 2020, epi an 2021 li vin bay yon TPS, e an 21 me, pou tout moun ki te la, epi li vin pwolonje l, li vin redezinye Ayiti ankò pou yon lòt TPS pou 29 jiyè ki sot pase a. TPS sa yo m ap pale nou an la, li vin, moun yo te jwenn li an, li vin ekspire 3 fevriye 2023 sa la, ki pral vini an la. Donk gen anpil moun ki te bezwen konnen kisa pou yo fè. Anpil moun te konn ap rele m pou yo mande m èske lefè ke yo vin redezinye Ayiti la pou yon twazyèm fwa e pou tout moun ki te la avan 6 novanm 2022 a la, gen anpil moun ki te bezwen konnen èske yo mèt aplike, epi moun ki te genyen l deja yo, sa ki pral ekspire 3 fevriye 2023, donk yo t ap mande m èske, kisa yo pou yo fè. M te toujou di yo ke fòk yo tann ke yo sòti nòt sa nan Federal Register ki pou vin konfime yo nan ki jou yo mèt kòmanse fè aplikasyon. Ebyen, nouvèl sa, li tonbe, donk depi yè 26 janvye sa k sot pase a la, donk ou te kapab al kòmanse fè aplikasyon. Ok, donk mwen te tyen aske pou m te di nou sa, m konnen ke nou gen anpil nan nou ki gen nouvèl la, men gen anpil nan nou poko genyen l tou, sitou pou abòne m yo, mwen tyen aske fò m te di nou sa. Donk sa vle di apati de 26 novanm, 26 janvye ki sot pase a la, ou ka kòmanse fè aplikasyon an. Ni pou moun ki te genyen l deja yo, ni pou moun ki pral benefisye de li ki te la avan 6 novanm, m te bay nouvèl sa deja, avan 6 novanm 2022 ki sot pase a la, depi w te la ou elijib pou TPS sa. Mwayennan ke w ap bezwen genyen e dokiman ki kapab pwouve ke w te la avan sa. Lè m di dokiman, m te gen videyo ki te pale de sa depi byen avan, m ka toujou refè yon lòt videyo, men dokiman yo se paspò ou, ak de nesans ou, epi kèlkeswa sa ou genyen ki kapab pwouve ke w te nan peyi a, kèlkeswa l te yon bil lopital, ou te malad, ou te al lopital, yo te voye yon bil pou ou nan adrès lakay ou, l ap sèvi w, yo voye bil telefòn ou, si w konn achte gaz, whatever sa w konn genyen ki gen yon bil, kote ke yo ka voye yon bagay lakay ou e pou ou, ki gen adrès ou, epi avèk dat, donk li kapab sèvi w. Ok, donk e se tout enfòmasyon sa yo m te vin pote pou nou, e m kwè nou gen lòt enfòmasyon ankò n ap pral pote pou ou, men ke mwen te vle fè nou konnen ke nou ka kòmanse fè aplikasyon nou, e apati de, depi 26 janvye ki sot pase a la, nou ka kòmanse fè aplikasyon. Men gen moun ki te kouri fè l kanmenm, donk m poko konnen kisa y ap di pou moun sa yo ki te gentan fè l avan 26 novanm, 26 janvye ki sot pase a la. Gen moun ki te gentan fè l byen avan sa. Ok, bon, m pa konnen, men ofisyèlman, e se 26 janvye 2023 sa la, se lè sa yo bay pou moun kòmanse fè aplikasyon. Aktyèlman la w ap jwenn anpil preparè, moun k ap aplike pou moun, w ap wè biwo yo full. Pase anpil moun ki t ap tann dat sa, ki t ap tann, pase li pa dous lè w pa ka, poko, ou pa gen kat travay, ou nan peyi a, w ap gad moun k ap fè kòb, epi ou menm ou pa ka fè kòb, pandansetan w an sante, ou gen, ou ka travay. Ok, donk li pa dous vrèman. Se sa k fè w ap wè anpil moun ap boure, boure la pou yo kapab gen papye, epi pou yo al travay. Donk se sa. Ok, se nouvèl la sa, donk n ap pale ankò pou yon lòt videyo. Epi pa bliye abòne, like, pataje. Ciao.